Abel, avan menm ou fè ak de siyati la, ou prezan la wi. Efektivman, nou t ap batay sou beton an, jounen jodi a, nou mete Ariel deyò, Ariel pa ka antre anndan peyi a. Kidonk, nou di ke nou pa ka rete san ke nou pa prezante e nouvèl altènativ ke nou vle fè. E se sa ke n ap fè la, nou gen yon dokiman, tout moun ap siyen, ou wè tout militan, tout pati politik, tout òm ki t ap batay sou beton an, sitwayen ki konsekan yo, yo vin siyen dokiman an epi pou nou prezante a laprès, epi nan jou yo pou n al enstale konsèy prezidansyèl la nan Palè Nasyonal. Pa gen sòti de la, jou a rive pou Ayiti libere, n ap libere Ayiti. Alò, kidonk, Ariel deyò, deyò nèt la? Ariel deyò, deyò nèt, Ariel p ap ka antre, ou wè tout demann li fè, yo pa okipe l, paske li pa gen okenn pouvwa lejitim, akò a te kraze, nou te fè antèman l, jounen jodi a se pèp la nou te di ki prezidan, e se pèp la nou wè ki pral antre nan Palè Nasyonal pou enstale konsèy prezidansyèl la. Pa gen asòti de la, ou wè se pa blan, se pa je vèt yo, ebyen se nou lè Ayisyen, konbatan yo ki t ap goumen pou chanjman an fèt, efektivman chanjman ap fèt, nou pral wè kòman pral gen sekirite e lapè anndan peyi a pou ke Ayiti reprann li kòrèkteman sou lechèl mondyal. Konsèy prezidansyèl sa, konbyen manm l ap gen ladan? 3 manm, 3 manm. 3 manm sa poko ka rive? Doktè Françoise e ansanm avèk yon jij kou dapèl ki se Mèt Dutrel e an menm tan tou ansanm avèk Guy Philippe. Lè w di doktè Françoise la, li te reprezante KDPS la? Efektivman, ou jounalis menm ou konnen, ou konnen. Se sa. Se sa, se sa. M gentan voye sou komisarya Kapwa yo. Nou salye laprès, pale, ekri, televize. Tout moun konn moun sa, se nèg sa k rele Moza, JTT jan tonbe l tonbe a. Jodi a, nou voye salitasyon bay tout militan konsekan, lidè ki t ap batay pou n akouche nouvo gouvènman sa jodi a. Gouvènman sa, nou menm, nan platfòm politik JTT, nou pote 3 pwen ba yo, nou espere 3 pwen sa ap mache. Nou di gouvènman an gen pou misyon revoke tout minis, tout direktè jeneral nèt, ajan enterimè, majistra yo. Yon fason pou tout moun ki gen konpetans, ki vle Ayiti mache, pou nou te yon vrè gouvènman avèk de nouvo minis, de nouvo direktè jeneral, de nouvo ajan enterimè nan meri yo, pèmèt pou jèn gason Leta te ankouraje mete zam nan men yo, pou jèn gason pa t ka peye kay yo, pèmèt administrasyon Leta a travay nan enterè yo. Dezyèm bagay ke nou pwopoze, nou mande pou gon komisyon dezameman. Vi ke Ameriken kanpe avèk fatra k rele Ariel la, nou deja konnen nou pa ka antre nan sa k rele amnisti. Pa gen moun k ap ba nou manti. Men, n ap kanpe sa k rele dezameman an, kote ke chak moun ki pote zam yo, Leta ap ba yo on mwayen. Dezyèmman, Leta p ap sèlman pran zam ni nan men gwo, nan men piti, ba yo on mwayen, men pou sa byen fèt, Leta pral mache chak mwa a chak jèn gason sa nan dezameman an, kote ke ti sòlda pral benefisye on sak diri, on sak pwa, on galon lwil pou pi piti 10 000 goud. Men pou fè dezameman, jèn gason yo di vin bay tèt li kòm sòlda, si w pa ba li vi sosyal, ebyen l ap toujou retounen nan lari an. Lè sa ankò, Leta pral gade kòman li kapab mete mesye sa yo, sa k vle al lekòl, sa k vle aprann pwofesyon, pèmèt yo retounen vi yo. Sa k fè mal jodi a, se apre prizon kraze, mwen aprann gen pou pi piti 2 a 3 mil prizonye, sa k gen 15 an, 16 an, 17 an, ki pa janm pase devan jij menm yon fwa. Nou wè nan ki eta sistèm nan mete Ayiti. Se li ki rann yon jèn gason ki gen zam, li di w olye l pot tèt li ba Leta, li prefere Leta vin pran l zam nan men l si Leta kapab. Men si n te gen yon Leta ki t ap tande nèg yo lè arete yo, yon jij ki t ap konprann nesesite pitit madanm ki koz yo kenbe zam, nou panse ke peyi a pa t ap rive la. Kòm tout moun konnen se Ariel ki t ap kontinye alimante jèn gason ak jèn fanm, menm jan sa te pase nou tout konnen, yo arete pandan 3 fwa 2 machin ofisyèl UT, sèvis de leta, nan pote zam, nan pote minisyon, ebyen jodi a jèn militan gen zam yo di yo vire bouch la sou mèt manje a, paske mèt manje a p ap panse pou yo, yo pa ta renmen mouri menm jan avèk Anèl Joseph. Yo di yo pa ta renmen mouri menm jan a Ti Je. Yo pa ta renmen mouri menm jan a tout lòt nèg bòs yo fin itilize yo pou yo manje yo. E twazyèm pwen ke nou pwopoze ankò, se kesyon mete yon komisyon ki pral travay sou referandòm pou kanpe sou konstitisyon an pou 2 atik kle, atik kont Senatè depite, prezidan tou si yo fè yon bagay, kesyon ou gon yon konstitisyon ki pa pote 2 atik kont yon senatè ki mache nan vòlè dèlko, ki mache nan tiye moun, ki mache nan kidnapin, ki mache bay zam, yo pa ka arete l la, pou sa yo fini. Se 3 pwen sa yo nou pote nan ekip la, nou espere. Nouvo gouvènman gen pou plase jodi a pral kanpe pou yo mete sa yo gen pou yo mete, sa pou yo retire pou yo retire l. M ap fini pou m di laprès, m ap fini pou m di pèp la pa kraze, pa brize, pa fè dechoukay paske nou deja batay, batay ki fèt la, nou pral retounen nan konstriksyon biwo leta. Nou pa pral antre nan yon lòt bagay ki deja te fèt. Ann toujou rete veyaktif jouskaske nou moute gouvènman jodi a. Mèsi laprès, mèsi pèp ayisyen. Pase Ariel la, nou se pati prenant ladan l. Nou ka toujou fè ipokrizi ladan l, men se pandan l dirèk. Paske se pa sèlman nèg n ap rele anmwe bare Ariel mobilize, Ariel pa t janm tande nou. Si se pa lèzam ki pran pou fè ranfòseman sa a, m panse ke Ariel pa t ap sekwe. Nou mande popilasyon an kontinye veye anwo, kontinye veye ayewopò yo, afen ke pou n pa kite Ariel pile pye e pile sòl la jodi a la. Nan sans sa a. Padon? Jisteman, se yon konsèy tranzisyon li ye. Li ka yon dire detèmine. Li ka 12 mwa, li ka 24 mwa. Men sa n ap mande yo, n ap mande yo 1, se prepare kesyon sekirite peyi a ki se primòdyal pou nou. 2, prepare, nou te ka di, preparasyon pou yon konsèy elektoral. 3, se kontinye prepare pou klin teren an, pou nou gade de komen akò ak tout aktè yo, pou nou jwenn yon bon konsansis k ap pèmèt ke jodi a popilasyon rale yon souf, dyaspora ka vin nan peyi a, pitit nou ka al lekòl. Se nan sans sa nou panse ke batay la li menm l ap kontinye. Nou mande pou nèg a zam yo silvouplè libere tout moun yo te kidnape yo paske moun yo nan mitan popilasyon an. Sa li se priyorite pou nou, se premye devwa yo gen pou fè. Se libere tout moun ki nan tout otaj ki nan men yo pou yo moutre ke y ap travay nan enterè popilasyon an. 2, nan sans sa a, nou menm, kòm pati prenant, Rezistans pou Ayiti, k ap kore tout mouvman ki gen kòm akò pou yon lòt tranzisyon koupe fache avèk koriptè, nou deklare tranzisyon sa a se yon tranzisyon popilè, nou deklare akò k ap siyen la se yon akò popilè, se pa yon akò yon ti grenn moun, se akò pèp la. Mèsi. Kite tèt peyi an rete kote l ye an, epi nou menm pou nou chita, pou nou mete plan pwojè nasyonal la an kou. Donk, nou menm, etidyan, nou siyen akò a, e lòt moun ap kontinye siyen l, e nou mande popilasyon an pou yo apiye mouvman sa a k ap fèt la. Plan pwojè nasyonal la, se kisa l ye? Bon, plan an se kisa l ye? E dabò, nou konnen ke Ayiti pa t janm rive nan nivo kote l te ye a. Ayiti se yon peyi ki bay le ton pou libète. Jounen jodi a, gade kote nou ye. E nou menm nou gen dè pwojè pou peyi an kapab libere, pou vi sosyal la retounen nan peyi an. Nou pèdi vi sosyal nou. E pou chak Ayisyen kapab mennen yon vi an tout diyite.